E m di w mèsi ankò, man, dèske w t ap gad match la, ou chwazi ankouraje m. But se konsa l toujou ye, lè m ap jwe. But e konsa m toujou bay tout mwen menm nan jwèt la. But mwen la, m ap jwe, m ap jwe pou Senmak pou n ka fè yon bèl figi nan chanpyona a. Ou moutre m ou se yon gèrye e mwen apresye sa. M renmen jwè k ap, lè l ap jwe, ki moutre ke li bay li menm e li vwe kò l. Sa vle di se match ou vin jwe, vin jwe pou genyen. E defans pa renmen pran gòl. Lè ke w ap mennen nan dezyèm mitan, m wè nou sibi rankont foutbòl lan. Èske w ka ban nou yon ti eksplikasyon ki pwoblèm ekip Senmak lan? Nou wè ekip Dèlren an t ap bouskile e nou te ka, match la te kapab fini 2 a 2. Bon, se konsa l toujou ye. Depi yon ekip ap mennen nan fen match la, l toujou soufri. But nou menm, nou gen anpil travay pou n fè anndan ekip nou an. Nou wè kote, nou wè feblès yo, nou wè fòs nou tou. Nou gen pou n al travay plis sou tèren. But nou te pran sa yon ti jan an reta. Nou gen pou n al travay plis sou tèren pou n ka amelyore nan next match nou. Men m wè nou gen plizyè jwè la ki gen eksperyans, jwè ki gen nivo, tankou Baba Lito, Vaniel Sirin, de dote jwè nou m wè ki avèk ekip Senmak la, m panse gwoup Senmak la li gon bèl gwoup. Byen, nou gon bèl efektif. Nou gen lòt jwè toujou ki gen non nan chanpyona a o nivo entènasyonal tou. But Senmak se yon ekip konsa l ye, l toujou gen bèl jwè ki pase ladan. Men e pa bèl jwè a, e pa sa w te konn fè a ki enpòtan. Se sa w ap fè kounye a, sa w ap bay kounye a. Se li nou bezwen. E sa fè len toujou ap pale a lòt. Se nou menm ki met tèt nou ansanm, nou fè Senmak. Se pa yon ekip tankou yon nèg, yon grenn nèg parèt, li chwazi fè ekip la bagay. Se nou menm jwè yo, nou met tèt nou ansanm, nou fè Senmak. E ou konn sa Senmak reprezante nan chanpyona a, nan Augusta, nou pa ka annik parèt nou vin kanpe la nenpòt jan. Nou sipoze jwe pou n fè kè fanatik yo kontan e nou menm tou pou n fè kè tout moun k ap fè sakrifis anndan nan staff ekip lan kontan tou. Nou genyen jodi an, m panse se yon mesaj ki lanse pou pèp senmakwaz lan. Medam Senmak yo toujou fè deplasman, men nou pa vrèman wè yo. Ki mesaj w ap lanse pou fanatik Senmak yo toujou fè deplasman vin sipòte ekip Senmak la? Bon, ou konnen jodi an se ouvèti chanpyona a, ap toujou gen sa, gen moun ki poko konnen tou. Pa rapò a tanperati an tou, gen moun ki p ap sòti tou. But m panse next match Senmak, n ap jwenn plis moun toujou. Mazinho, si w ta gen yon dènye mo, se kisa l ta ye pou ekip Senmak lan? Yon dènye mo, but fanatik yo vin sipòte ekip la, nou menm n ap travay pou n fè kè yo kontan. But m panse nou la ane sa pou n fè kè tout fanatik yo kontan. Mèsi.